Men ane a pwal fini, vin di Bondye mèsi si w gen rekonesans. Poukisa? Ou fè janvye, fevriye, mas, avril, me, jwen, jiyè, out, septanm, oktòb, novanm, si w ap viv toujou se yon gras li ye, se pa figi w Bondye achte. Ou pa konn konbyen aksidan Bondye epanye pou ou nan ane a. Jounen jodi a ou te ka sou chèz woulant, se moun ki ta pwal mennen w nan twalèt lè w fini pou yo siye dèyè w. Ou pa konn konbyen konplo k te fèt sou do w pandan ane a. Ou te ka nan simetyè deja. Gen moun lè yo wè w vivan toujou, yo nève, yo fè move san. Se grav wi. Vin di Bondye mèsi paske gen anpil manman ki pèdi pitit yo nan kidnaping. Lè bandi mande yo 200 000 dola, yo pa ka jwenn li pou yo bay. Pandan ou menm, chak jou pitit ou ap flannen nan tout lari a tankou yon avadra, pa janm gen anyen k rive l. Vin remèsye Bondye paske w fè yon ane w ap pale moun mal, w ap fè fèzè, w ap fè tripotay. Malgre sa ou an sante toujou, yo pa janm kraze figi w a kout pwen. Vin di Bondye mèsi paske w fè yon ane w ap manje lakay moun tout jounen, w ap bwè kleren nan tout vè epi w ap batay pou anbwate nan antèman. Malgre sa w ap fè visye toujou, yo pa janm pete fyèl ou. Vin remèsye Bondye paske w pa ka kontwole konbyen nèg ou pase pou ane a, malgre sa w pa janm ansent, ou sot fon tès sida a kè sote, se chanpay ou pete lè w wè l negatif. Baba!